Mwen salye laprès jodi a. Jodi a nou devan ministè sante piblik. Nou mande sosyete a nan kisa nou ye ki fè w wè jodi a nou pase a la revòlt kont jan bagay yo prale a. M ap ba yon movèz nouvèl tou. Pandan m kanpe la, mwen rapò k vin jwenn mwen, a Kachò 32, yè 2 moun, 2 moun, 2 timoun mouri anndan vant. 2 moun ki vin akouche pa rapò a kòb yo pa genyen nan lopital Akachò 32 yè akoz pa gen kòb. Se ke wè, pito se te grèv ki te fèt pou moun nan pa t ale. Alò pou ba nou yon egzanp, èske sante kapab nan eta sa? M bezwen voye yon mesaj bay minis Lassaint pou l kale je l pa rapò avèk sistèm ki etabli li te kite l vin jwenn kounya. Si l pa ka korije l, Si l pa ka fè koreksyon an, fò l gen kouraj pou l di l. Paske l te ale, l te kite sante piblik, kounye a se salte piblik li ye. Fòk gen koreksyon k fèt, fòk gen refòm an pwofondè ki fèt nan sante a. Kòman fè yon moun ap travay, li pa ka reponn avèk obligasyon l, pitit, madanm, kay pou l peye. Gen medsen ki genyen 8 mwa yo pa touche. Petèt yo p ap pale, se yo k pral minis sante piblik. Lè w ap travay, w ap touche. On moun ret Kafou, si l ap vin travay lopital jeneral, li gen 250 dola pou l peye, paske si l pa pase nan lavale de lamò, se lanmò nan pou l pase. Lè w rete si l ap vin travay 12 jou pandan mwa a, sa gentan fè l 15 mil goud. Nou mande Leta rekonsidere kondisyon n ap viv pa rapò avèk salè nou. Nou pa vle pitit nou se nan delenkans pou l ale. Fò Leta envesti nan sante. Se pa detounen lajan sante piblik pou al bati bèl kay, achte machin bay fanm. Nou di lè, li lè, li tan. E nou voye yon mesaj bay Doktè Ariel Henry k premye minis. Ou se premye minis. Ou se youn nan pi gwo medsen newològ Karayib la genyen. Fò w ta reflechi pou di jodi a. Pa kite politik mennen w ale pou fikse zye w vè sante pou se pa se ta tete piblik pou l ye pou l pa ta salte piblik. Revandikasyon nou, nou gen yon ti kat ki gen 19 mwa yo dwe nou, yo pa vle bay l, kòb la kòb la boule. Gen otorite ministè a ki te di nou pou n pa fè mouvman pou kòb la, kòb la paske se favè yo fè nou. Men fò ta gen ankèt tou pou mennen, èske pa gen 56 a 69 milyon goud ki detounen anndan kay sa a la, moun yo pa kapab jistifye. Revandikasyon yo, nou mande Nou mande 60 mil goud pi piti salè. Nou mande ti kat debi a pou yo ban nou l. Nou mande asirans nou an pou yo revize l. Nou mande gen moun k ap nou gen moun k ap travay se a gaj yo ye nan lopital sant sante yo. Lè yo gen 20 tan yo voye ale. Li pa posib nou mande tou pou moun sa yo nome yo. E nou mande pou gen refòm an pwofondè k fèt nan resous imèn sante piblik la, dèyè do m nan la, ni nan direksyon sanitè de Lwès. E sa a se yon jès senbolik nou fè la a, nou vin avèk moun sòt sòt, nou pran 2 moun, 3 moun, nou vin la a. Nan tout lopital gen k sòti la a, nou pa vini avèk moun. Nou kite moun yo pou yo fè grèv la nan pòs yo, paske nou pa vle abandone pòs yo pou yo di moun yo pa vin travay. Padon? Wi, tout kategori konfondi la. Gen tout moun la nèt la. Men nou pa vini ak pakèt moun, paske nou pa fè manifestasyon. Se yon mesaj nou voye bay otorite yo. Minis lan, mwen minis Lasèn te pase la, gen moun ki pa t espere, li te fè yo reyalize. Yo marye, yo gen pitit, yo gen madanm, yo fonde fwaye yo. Jodi a m mande l, li vin la, fò l kale je l. Kale je l pou l ka sòti byen. A 83 zan, nou sonje pase w, ou nan prezan w, prepare fiti w pou sòti byen. Se mesaj sa nou. Non m se Levy Milo Felix, prezidan Federasyon Nasyonal Travayè Sante. Pa rele sendika yo sou kote. Ou pa ka rezoud pwoblèm yo endividyèl. Se kolektif l ap rezoud.